Nou salye laprès pale, ekrit e televize ki prezan jodi lendi 13 avril la e nan yon nòt de près ke Fanmi Oseyan e Alye ap prezante konsènan yon deriv ki ap pase nan fanmiy lan e se yon patikilye ki pa menm fè pati de fanmiy lan ki ap pwodwi deriv la an palan de Ulysse Gabino ki pa menm anndan peyi a ki pran ki an kaval banm dil ki an kaval ki jodi a mete fanmiy lan nan yon monte desann. Fanmiy lan te planifye de manyè aske jodi a nou prezan devan mikwo laprès pou ke nou atire opinyon piblik sou deriv sa a. Mwen espere ke moun k ap swiv yo nou ap tande avèk anpil atansyon e laprès ki prezan jodi a nou ap tande osi avèk anpil atansyon si gen de kesyon ke nou ta vle poze e aprè na fè yon ti kozri sou e deriv sila. Nòt pou laprès. Fanmi Oseyan ap denonse ak pi gwo fèmte yon desizyon an refere ki, nan sikonstans aktyèl yo, pote yon atak grav sou lòd piblik, sekirite jidisyè ak diyite moun. Nan kad lanmò tant nou ki rele Marie Joseph Océan, li te gen 84 an lè Gabino Ulysse te fè anlèvman sou li. Dapwè eleman grav, presi e konkòdan ki deja sou dosye a, defen an te viktim anlèvman ak kontrent pandan li te nan yon eta vilnerabilite manifeste nan objektif pou fòse li fè e pran yon desizyon sou byen li yo. Zak sa yo antre dirèkteman nan kad dispozisyon kòd penal ki reprime privasyon ilegal libète ak vyolans sou moun. E yo deja mennen pakè pran mezi fòmèl, pami yo, emisyon nan manda arestasyon kont otè a prezime a, ki se Gabino Ulysse, bofis defen an. Nan dwa sivil, li se yon prensip inebranlab ke konsantman li bay anba vyolans oswa kontrent pa gen okenn valè legal. Kòd sivil, dispozisyon relativ o konsantman, epi zak ki sòti ladan yo frape pa nilite absoli, espesyalman lè yo konsène yon moun ki aje e ak frajil. Doktrin ak jirispridans konstan rekonèt ke vyolans moral oswa fizik vitye konsantman an epi retire tout efè jiridik nan zak la. Malgre gravite sa yo, desizyon an refere konteste a rive mete nou sou menm plan. Fanmiy natirèl ak lejitim defen an, ak yon Gabino Ulysse ki anba pouswit penal sou zak anlèvman. Yon apwòch konsa vyole fwontalman prensip fondamantal sa yo. Prensip lòd piblik, jij la pa ka valide, menm endirèkteman, konsekans yon zak ilegal. Okenn moun pa ka tire avantaj nan pwòp fwod oswa move zak li. Prensip endisponibilite du corps humain ak respè pou kadav la. Diyite moun pa sispann ak lanmò e li enpoze yon pwoteksyon ranfòse. Prensip separasyon ant penal ak sivil, Yon moun ki anba manda pou krim grav pa ka jwenn okenn lejitimite nan yon pwosedi sivil ki sòti dirèkteman nan zak li. Egzijans entèpretasyon strik pouvwa jij refere a, ki pa gen konpetans pou tranche kesyon an ki touche fon dwa oswa ki soulve kontestasyon serye ak kesyon penal. Anplis, mete yon moun ki sispèk pou zak kriminèl nan òganizasyon fineray viktim nan se yon chòk pou konsyans kolektif la epi sa kontrèman ak tout prensip moral ak jiridik ki gouvène sosyete demokratik yo. Se poutèt sa, fanmi nan deja entèjekte apèl kont desizyon sa devan ak demand klè pou enfòmasyon total desizyon an, sispansyon imedyat efè li yo pou evite yon prejidis irevèsib. Reyafirmasyon otorite lalwa sou tout konsiderasyon ki sòti nan zak ilegal. Fanmi Oseyan ap raple ke kesyon sa a pa sèlman yon lit prive, men li angaje dirèkteman kredibilite enstitisyon jidisyè yo ak kapasite yo pou pwoteje sitwayen yo kont abi grav. Li rete detèmine pou pouswiv tout rekou legal entènasyonal, si sa nesesè, pou fè triyonfe dwa, verite ak jistis.